Salut fanatik yo, e salut fanatik Star Production pwofesyonèl yo. Jodi a la nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou e sou non feyton Ras Kriminèl. Alò mezanmi, moun yo, e se pa paske afè nou bon konsa, e paske sa k fè sa, sa k fè nou di sa, a chak feyton ke nou kòmanse, a chak feyton ke n ap nou balanse, li vin rive yon moman, li vin kanpe. Men se pa fòt nou. Si wè ke chak feyton nou kòmanse epi li vin rive nan yon bout li kanpe. Alò rezon an se paske ke chak feyton n ap lage e kòmsi lè nou gade aktè, aktris yo ap ban nou ti pwoblèm konsa yo pa ka vini e bon nou vin oblije vin kanpe nèt. Nou oblije fè l konsa. Men alò se pa fòt nou. Se pa nou ki pa vle travay, se pa nou kòmsi ki pa vle e kontinye lage. Alò, e sa k vin rive ankò, aktè, aktris yo, yo gen tan sèlman jou dimanch. Sèlman jou dimanch yo gen tan sèlman. E ki vle di konnen depi moun nan ap viv an Repiblik Dominikèn, ki vle di, e kapab di w la, se sèlman jou dimanch la sèlman genyen. E kòm yon jou lib, epi se jou dimanch la nou sèlman pran pou nou pran sèn. Alò, nou va eskize nou pou sa. Alò, n ap mande nou yon gwo bout tonton sèvis. Mezanmi, menm ke nou wè chanèl la a 50 000 abòne. Alò, pa mete nan tèt nou ke nou wo, ke mezanmi, nenpòt ti bagay moun sa yo lage, li sipoze pase, li sipoze moute. Men non, bagay la pa konsa. Alò, m kapab di nou konsa ke san nou menm, feyton p ap rive okenn kote. Nòmalman, mwen menm antanke reyalizatè, sa byen fè m mal. Lè m wè m ap lage yon grenn feyton, yon grenn epizòd, mwen m pa ka fè 2000 views, 5000 views nan yon grenn epizòd. Alò sa fè m mal anpil. Chak grenn moun ki gade epizòd yo, yo annik di bon travay, bon travay, felisitasyon, apre sa anyen ankò. Men non, li pa ka konsa. Alò, e si ke nou bezwen felisite, nou bezwen felisite travay la, nou bezwen ankouraje travay la k ap fèt la, nou sipoze pataje. Pataje, fè plis moun dekouvri sa k ap fèt la. Ok, li pa yon travay ki fasil ditou. Alò, m ta anvi ke sa nou bezwen nou pou nou pataje sèlman. Fè plis moun dekouvri. Epi moun nou pataje pou yo a, fè yo pataje ankò. Pou plis moun ka dekouvri travay la. Alò, travay sa ke n ap fè a la, li pa yon travay ki fasil ditou. Bon travay, kontinye ankouraje nou, kontinye pataje pou nou, ok, epi ede nou rive pi wo, pi lwen toujou, pi lwen. E sèlman sa nou bezwen, sèlman pataje, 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 anyen ankò. Baw. Bon, mwen menm m ap met may fò m jwenn Polo. Pou Christina di Polo se bon moun, Polo p ap vle mal pou li. Mwen menm konn kiyès ki Polo. M konn kiyès ki Polo. Mwen menm wi. Mwen menm fò m jwenn Polo jodi a kanmenm. E la pou l pase. Oh, Do. Oh, kouzen. Sa k gen la? Pa wè w menm non. M anfòm. Sa w ap fè nan solèy sa? Sa w ap fè nan solèy la? Bon, gon bon nouvèl pou ou. Li son bon, li son movèz. Son kote ou ban m nouvèl la? Ann ale, ann ale, ann ale. Sa k gen? Bon, ann pale. Ou pa tande? Andaysa pral vwayaje. Sa w panse de sa? A, m di w e pa bon bagay w ap di. Bon, mwen menm, sa m ap gade, pou yo kite Lòvens, pou se Andaysa k pral vwayaje. Andaysa sa l ye, bon, kon fi l ye. Andaysa ka travay, mwen se. Yon bagay. Yon bagay konsa pa ka fèt. Rezon k fè m di w yon bagay konsa pa ka fèt. Sou fyèl an m pou yo ta wè. Sa m di w. M gen nouvèl la wi. M gen nouvèl la. M gentan jere anpil bagay la wi. Kisa w fè menm? Kisa w fè? Ou tande pale de Paspatou? Wi, si w gen yon pye atè lòt bò a, m konn, m konn, m konn, m konn. Bon, m pa bay nan diskisyon sa a, ou menm avè l, m pa konn sa nou gen. Ay bay ou menm ansanm avè l. Sa ban m fè? Sot kote misye la, li ban m anpil travay. Men, analiz sa, kòman se li la lòt jou? Bagay sa nève m. Sa nève m. Sa p ap pase konsa. Wè sa m di w la? Sa p ap pase konsa. Lanmò an ti jan tris, sa p pase. Oh. Non, mwen menm, m pa kontan sa fè an. Dat Lòvens la, pou se Andaysa ap antre. Mwen menm sa w ta fè a, m t ap fè pi mal. Yo. Men Koko, kisa w panse fè? Èske w panse pou fè moun yo mal? Oh, se non. Ban m di w yon bagay tou. M espere w pa trèt mwen. Oh! E kouzen nou ye, kijan m pral trèt ou an? Oh, ou pa trèt mwen. M p ap fè l mal. Men sa m ap fè a, m ap fè yon bagay kanmenm. Lè l ap fèt w ap wè. Wè sa m di w la? Ebyen, kontinye konsa. M renmen, m renmen, m renmen jan w panse a wi. M p ap fè l mal. Sa w konnen ti fanmi m ye. Ti mèy fè l mal. Men m ap fè yon fason pou kòb antre. Pa nan tenten sa. Lòvens li poko ka pati. Andalisa poko ka pati. Bon, pwen final. Mwen menm, se sa m panse tou. Ou pa sa se yon dezòd? Dezòd. Sa k gen la kouz? Sa k gen la? Dat m ap tann ou menn, m pa janm wè w. Tann ou t ap tann mwen menn? Wi. Se pa vre m ap chache w menn. Poukisa w ta pale ansanm avèk tifi a la? Sa w fè ti fanm nan menn? Imajine w m pi gran ke ou. Ki pi gran de mwen? E pa mwen menm. Pa mwen menm yo di w menn. Pa mwen menm. M pa renmen bay sa w fè m nan non. M pa renmen menn. Kisa m fè w? Sa w di fanm nan la menm? Imajine w, depi Ayiti m konnen moun nan. On moun mwen konnen trè byen. Men se rekonèt ou di m wi. Wi, mwen konnen trè byen. Men se yon fanm m rankontre menn, m voye chèche fanm nan lòt bò menn, kounye a w ap di se yon fanm m rekonèt menn. Ou gate kòb ou. M p ap janm chanje menn. Non mwen. Kè m fè m mal pou ou wi menn. Kè m fè m mal pou mwen. Kè m fè mal pou ou wi. Se fanm sa w al wè menn. Se fanm sa m al wè. Kè m fè m mal pou ou wi menn. Mwen pèdi. E pa di fanm sa non tanpri. Di madanm mwen natirèl mwen, bon fanm mwen. Yo, pa mwen menm. Pa mwen menm. Pa mwen menm. Yo fè m nève la menn. Ou fè m nève menn. An konsa w reyaji. Konsa w reyaji avè m. Ou fè m met ajenou devan fanm nan. M ap mande l padon menn. San m pa fè fanm nan anyen menn. Devan kiyès w al met ajenou an menn? Devan madanm mwen sa w wè. Madanm ou. Ah wi madanm mwen. Sa w wè de sa. Fanm nèg yo oubyen madanm ou? Yo vin retrèt menn papa. Kouzen, pou m byen di w, sa m t ap panse depi lontan. Depi lè pawòl sa vin nan tèt mwen, mwen di non, sa pa ka pase konsa, fò Lòvens vwayaje. Mwen se vyann Dalisa. On ti fi. Bon, li tankou on ti egare nan katye an. Bon, sa l konn pral fè lòt bò a. Pandan. Pa di se on lajan gate. Si Lòvens vwayaje, nou ka voye ti kòb. Mwen men, imajine w. Pandansetan, ou pa janm tcheke m. Ou konn afè m pa bon. N ap wè bon m konn bagay yo pa la. Pa la, bon, m ap tcheke w. M ap ba w vre, m konnen fò m bagay. Si m pa tcheke w, sa m di m fè? Bon, e ou k ap ban m zen yo, e ou k ap di m kòman bagay ap mache. Ebyen, kòm w ap touye Andalisa, m pa konn. M pa di w m ap touye l non. M p ap touye l, m pa di w m ap touye l. Swa kay Paspatou, Paspatou pa janm fè bagay pou l pa touye moun non. Yo ap touye, yo ap touye. M pa di w l ap touye. Bon, m p ap rete non, ou konnen. E, kouzen. Oh. Ou pa pase pran la men. Non, m ap panse. Ou konnen m p ap rete. W ale. E, depi maten m nan lari, m gen bagay m al regle. Fò m ale. Antouka kouzen, m kontan wè w menn. Mèsi pou zen an menn. M renmen li. Antouka, e, m espere w pa trèt mwen. Non, Lòvens ki pou ale tout kou. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Men sa m te di Kristina. Men sa m te di Kristina. Kounye a l kite kay Paspatou. pou l manje anndan li sa. Mwen menm, anndan li sa p ap vwayaje, Lovens p ap vwayaje, Christina pou vwayaje. Mwen menm, sou pyel mwen pou ta pase, mwen menm wi. Bon, kòman sa al travay? Mwen menm, oh, m pral travay. E lè nou pral griyen dan nou mesye, lè m pral mete bak la nan mafya, se lè sa nou pral pale pi plis. Ou fin pale? W ap ban m yon ti tan m esplike w premye? Pale bouch ou se pou ou konpè. Premye pozisyon, sa m ap di w. Fanm sa. Wè nan blòk ou te leve Ayiti a, nan blòk sa menm, blòk matant nou te kite nou la. La. Prèske tout blòdè yo pase sou manzè. Manzè pa moun serye. Mwen di w sa, mwen vle ouvè zye w tande m, m te byen pran tan san m tande w kounye a tande m. Wi. Manzè pa moun serye. L ap fè w pote wont. Ou pa pral gen yon zanmi ou pral prezante manzè li, paske prèske tout zanmi l yo konn manzè. Imajine w, sa w wè nan fanm sa? Fanm. E konbyen fwa m di w sa? Manzè pa soti Ayiti min. Manzè soti lòt bò. Se manzè ki esplike m sa byen min. Tande? Manzè ki esplike sa. E manzè ki esplike sa. Ok. E sou. Ok, yon ti kesyon. Wi. Kòman ou fè rekonèt manzè? Bon. Bon moun nan vini lontan ou ka bouke rekonèt li nan lari min. Kilè m vini di? Oh oh. Hein? Kilè m vini di? Yè lòt jou lè w vini la. Epi m gentan konn moun sa. Ou pa itilize lespri Bondye ba w la non. E yo pa vin pale m ni de ou menm, ni de Bondye la. E eskize m wi Letènèl. E pa vin pale m de kenn moun. Kite madanm mwen jere a. Tanpri papa. E dja, lè w nan lari menn, pa salye m tande menn. Pa salye m menn. Dja, dja nou tou pa kouzen tande menn. Sa m fè la a mesye? Kèt! E m santi Paspatou ap travay. Paspatou ap fè yon bon travay pou mwen. Men m fè yon gwo erè la. Bon, ou kwè nèg sa pa bay vann mwen mesye? Hey! Nonm nan pran m sou pawòl, m tonbe rakonte l tout bagay. Men antouka, m ap tounen kot Paspatou ankò. Tounen kot Paspatou. M al kote misye la, ban m sèvis ankò. E kite mele m sa, misye ay pale anpil. Bagay la papa. Oh. Poko. Bon, m konnen m te kite w lakay la. Ah. Solèy la tèlman cho la, yon ti, e chache m ap chache kote m fè yon poze. Men papa, pou dat ou soti la tou, pa janm antre. Monchè, ti van m ap pran la, bagay sa yo, epi m konnen, bagay m te di w m al regle kote Paspatou a, e bagay sa m t al regle la, sa ban m sèvis. E vre. Ah monchè, ou fè kè m kontan papa. Bon m di w m ap regle bagay yo. Se sa k fè m te di m ap konte sou ou, wi. M konnen depi m gen yon dosye nan men w m lage l, afè m mache. M fè anpil wout wi pou m jwenn kote l ye a tou. Paske m vin jwenn yon patnè sou wout la, lè m mande l ki kote li panse m ka jwenn tèl moun, tèl moun, tèl moun. Li di m depi m pase bò yon kay tèl konsa epi fè sou lamen yo. Ah, fè m fè yon pakèt wout. Men, bagay ki vin plis ban m pwoblèm nan sa m sot fè a la, m sot kontre yon moun sou wout mwen la. Ah, vye nèg la y ap bay pou do a. Vye nèg sa. Tonton m wi. Ah. Misye fè m yon bagay la. E sa m ap kalkile fòk fò w vin jwenn mwen pita la. Sa l dwe ye la papa? Misye pran m sou yon plan. Misye pran m sou yon plan, men ta sanble misye se vant mwen li vin bat. Se kounye a m ap fè tèt mwen travay, misye vin bat vant mwen. Mwen avè l, m di l kèk bagay men m pa konnen si li pa pral vann mwen. Papa, misye ou konnen misye se yon nèg, li tripotay, li toujou bezwen konnen tout ti detay yon moun ap jere. Waw. Apa, mwen menm m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Kite mele m sa lè l pale. Paspatou la banm sèvis. Tounen kot Paspatou ankò. Se pa janm pa foure bouch li nan sa k pa gade l. Epi m tounen kot Paspatou l ap travay pou mwen. Ebyen, m pa pè di w, m pa pè di w. Men papa, di m non. Li di konsa, kijan ke w panse fè bagay yo menm? Jan bagay yo ye la, ti fanm nan pral tonbe malad. Ou konnen toutotan l malad, plis tan ap pèdi. Lè sa a, lajan, ou wè sa m di w la? Ou panse menm jan avè m, jan m te vle l lan. Kounye a la, lajan pral kòmanse voye vini, kounye a tout tan tan ap pase. Kounye a manman an li menm, la lage dosye a nan men m. Depi li lage dosye a, yo konnen sè m nan bon. E fi li ye, de tout fason, e gason, li konnen mwen gason pou jere yon seri de dosye. Men, papa, fò nou ta benefisye nan kòb sa a. Si m te ka fè l chanje ide mwen l pase l pran l antre, li t ap pi bon toujou. Paspatou ap travay. Paspatou sou dosye a. E m lage tout dosye yo nan men l. Malgre m pa rekonèt misye papa, men jan w kòmanse pale m de li, ou fè m vle kwè nan li wi. Bon m wè misye ap fè yon seri de travay. Kote m wè misye a, mwen m pa, m pè wi. M pè jan m wè kòmsi m di, oh, gade travay misye ap regle bò isi a. Bon la depi maten nan la wi. Kòm m dwe sot poze m yon bann kesyon la, fò m al chanje m, wè w gentan chanje w byen. Mwen fò m al chanje m. Paske depi maten nan la wi. Men papa, tonton m, fò n fè yon fason pou li. Olye pou koze an ta pale, pou w ta dekouvri sa ke nou gen pou n fè a, se yon bagay ke n ap fè pou tonton m ap fè. Ou menm tou, menm si la li bat vant ou. Ou wè sa li sot fè menm, m pa ta swete sa rive w. Pa fè sa non papa. Pa kite misye al bat vant ou non. Menm matant ou, fò w fè pridan avè l. A e moun pou l al pote tripotay bay do, epi do ankò pou bay tripotay. Bon, sitou me do sot pale ansanm. Sot nou pale, sot pale la. Malgre m di w, sè m nan ka pa pran tou. A e pa fè pa tout bagay li pran. Li konnen mwen menm m pa moun k ap rele jan de bagay sa. Li konnen m p ap fè bagay sa. Ou konprann? Antouka, travay yo, n ap travay rèd la. Fòk dosye sa, fòk se nou pou pote viktwa. Men, dat sa, nèg sa pa janm alè non, dat sa l mete m kanpe la, mon soleil cho menn, ah. E sak fè m rayi gen randevou avèk konpè sa yo menn, dat sa l mete m, oh l ap vini, l ap vini, l ap vini tann li, oh m prèske rive sou, oh m gentan rive, epi dat sa. Sa l gen la l ap fè kòlè konsa? Dat sa mete m kanpe tann ou la. Ou menm a tèt di w sa, a tèt di w sa, lè m pale avè w pa janm tande a, kounye a w ap fè kòlè sou mwen. Men fòk ou wè solèy la cho, dat ou mete m kanpe la? Ou fè m kite afè m dat ou mete m kanpe la? Konnen w pa konn sa k ap pase tande. Konnen w pa konn sa k ap pase. Mwen menm m pa konn sa k ap pase. Ou pa janm pa konnen ou menm. M sot wè ansanm a Polo. Sa k pase? M al pale avè l de lè ou konn m al bat vant li pou m konn kisa l gen nan entansyon l. Ekrè Polo, li t al kay djab. Pou l kanpe plan an Dalisa. Kòman l al kay djab la? Lè m t ap pale avè w lan. Sa l ye pou Dalisa? Se pa tonton Dalisa l ye? E pa frè manman Dalisa l ye? M pa di w kiyès ki Polo. Moun sa yo vle tout. Tout pou yo. Yo renmen byen sèl pou yo. Polo a se yon vye malfektè sal li ye wi. Lè m t ap pale ansanm avè w. Depi sou figi long li avèk ti figi chen l lan. Kisa w fè? Ou wè lè m pale avè w pa vle tande a. Men kisa w vle m fè nan ka sa? Kisa pou m fè? N ap kanpe pa an Dalisa. N ap kanpe pa Nòvens lan. Nou k ap vwayaje. Nou di w sa. Si w egare tou, ou pa konn sa ou fè. Yo pa pran m pou move moun lè konsa. Se an Dalisa kot m ap kite l? E lè m ale kite l la kot m ap kite l? Bon se nan men m li ye l pa gen pèsonn kot m ap kite l? Si m kite l la kounya la, Polo ap fin fè fen l wi kounya. Gen de bagay k ap fèt la. Kounya ou gentan kite bagay lan twò ta. Si w al pale ansanm avèk manman Dalisa, ou di w ap vwayaje, w ap kite Dalisa, li p ap asèpte. On sèl plan m gen pou ou. M ap fè w bliye, m ap fè w, m ap ba w mouchwa. Manman Dalisa bliye tout bagay de Dalisa, ou l ap sonje sèlman. Men tande sa m ap di w la, èske w pa ka fè yon bagay pou nou toulède ale? Non. Paske m pa, ou konnen timoun nan leve avè m mezanmi depi piti, èske m ka pran lage nan lari a pou m ale? Si w pa vle ale, mwen menm m ap fèmen je nou tout, w ap rete, w ap wè e mwen ki di nou nan fanmi an mwen pwale. Wi mwen konnen sa, se ras Polo ye, mwen konnen sa. M ap pale byen pou. Nou gen move entansyon nan tèt nou, nou pa ta renmen yon lòt byen. E ou konn ki jan de moun mwen ye, ou konnen ke e si m pa la, aswè w ap mache. Kounye a w pa ka di sa. M si ke tonton m apre sa ke w fin di l lan, m si ke tonton m ka al di moun yo sa. Fò nou ta fè yon, fò nou ta kreye yon mwayen pou n ta gentan devye plan nan men tonton m pou l pa ta di sa jis nou pral envante, fò nou ta bat nou envante yon bagay kantmenm lè ke l vin di sa pou n gentan pase devan, fè pye devan pou tati m pa ta kwè ladan l. Fò n panse sou plan sa wi. Fò n reflechi sou sa, fò n fè yon plan la kòmsi ki pou ay, kòmsi depi rive sou sèn nan. Jis li pa pran pou matant ou pa kwè ke sa domine, paske li deja konnen do se yon nèg ki vle lajan tou. Ou konprann? Yon nèg ki vle lajan, m pa konnen si la, e nèg pou l ap ay bat kò l pran pòz se gwo ougan bagay, pou l al fè kòb avèk matant ou. Paske misye se yon nèg ki toujou ap pran pòz se gwo ougan, li sèvi gwo lwa. Sesi ti bagay wè. E antouka pitit mwen m kapab di w m ap travay e sa w wè m di w la e li k pou fèt. Sa m di w la e li k ap fèt wi. Pa gen yon kesyon wi sè m nan pa ka antre pitit li e pa pou depi manman w lòt bò a. Mwen bagay sa, mwen, m pa nan bagay sa menm. Sa m di a se li k pou fèt. Pa gon kesyon k ap vin fè lòt jou la, en non. Oh oh. Bagay sa, bagay la nève m. Bon, m ap dòmi, m pa ka dòmi non. M santi kòmsi travay sa ta sipoze gentan kote pou l rive a wi. E m kwè Paspatou p ap ban m manti. Sa li di m l ap fè a, l ap fè l. Men papa, men fò te tou, pou konbyen jou misye di w l ap fè sa, konbyen jou bagay la pran, fò bagay sa fèt pi vit ke posib papa. Non, m ap tounen kote l. M gen pou m tounen kote l. Byen fè sa. M ap tounen kote l. Pase nenpòt ki sa li di m, nenpòt sa m wè pou m tounen kote l. M ap tounen kote l pou m al di men kòman dosye yo ap mache epi pou m mete chalè plis pou travay la mache. E kòm ou di ou pral chanje w. Wi, m pral chanje. Ale, mwen m la toujou, m ap pran yon ti van wi. Antouka, ou konn sa l ye. M ap pran talè papa. Ah, m pa t gentan fè anyen non. Antouka, m achte bagay m manje. Anben ok papa. Ebyen, m ap tann ou lakay la. Ya. Shit. Si papa m ta fè sa ke m mande l lan vre mesye, pa m fè m kwè nan li. E tonton m si m pa fè yon fason pou m devye plan sa nan men l, y ap dekouvri m. Yo pa ka dekouvri m bonè konsa. Fenk yo bay kòmanse ap deplase anpi tou pou yon moun ta gentan vin dekouvri m bonè konsa non. Tonton m nan, si l ta fè sa, l ta fè plan pa m nan mal pase, tonton m ap vin avè l. Sa papa m gen tou, li pa ka kenbe bagay lan an sekrè, li te gentan al di sa. Oh, ki ji l sot bwè la ki bay sou lestomak li l fè l pa kenbe koze sa? Antoulèka, n ap swiv. Menm si m pa vle, fè m vle, fè m vle. M byen kontan. Pandan w ap. Menm si m pa vle, ou pa ka fè m vle. Pou m fè w vle kisa? Ban m yon mouchwa pou m vle, menm lè m pa vle. An, kounye a w pase m nan blag. Nan blag w ap pase m. Pa gen pwoblèm. Men antoulèka, tande sa m ap di w la. Mwen tande tout sa w di. E m panse ke m ap panse sou sa. Pa gen panse ankò. Fò l kite kay djab m di w. Wè konn tande gen. Ou konnen m pa leve nan bagay sa yo. M pa kwè nan bagay djab sa. E paspatou ki gouvène tout zòt. Paspatou menm. Wè depi wè se a paspatou l jwenn bon. Ni lavi w, ni lavi anndan sa sanse pran fen. Bon mezanmi m pa atake moun. Bon kisa m gen avèk Polo? Ou bezwen gon bagay a Polo? Poukisa nou t al pale, nou t al esplike l anndan sa ki pou l pati? Esplike Polo. Wi. Ti gason l lan ki te vin lakay lan wi. Li genlè te kanpe dèyè pòt la, li te tande sa n ap di an. Bon mwen menm. Depi lè li antre anndan, mwen wè ke l gade nou avèk yon rega. Lè sa, m tou di l. Bon mwen menm m ap met pye m atè. M ap met pye m sou sòl lan mwen menm. Vye ras malfektè sa yo menm. M ap met pye m sou sòl lan. Kisa w di? Ou vle mouchwa? Ebyen ede m. Ede m pa gen pwoblèm e m ap rele w. Si se tounen pou m tounen kote w oubyen si se kote w ap vini, m ap rele w. Toutotan tan ap pase, m pa konn kijan sa ka ye. Non, m ap fè sa, pa okipe w. Bon, mwen, m pral gad sa m ka fè, mwen, m pral met pye m sou sòl la. M pral frape pye m sou sòl la fò! Men pwoblèm nan, se ki kote m ap jwenn pou m kite Andalisa? Ki kote w ap jwenn kite Andalisa? M pa ka kite l nan kay la pou kò l. Se yon jèn tifi l ye. Mwen menm, m pa gen pou mwen anyen avèk Andalisa w lan. A kisa m vle wè? Men se menm fanmi an, se menm nou menm nan. Lajan m konnen. Depi lè manman Andalisa soti fò, e jan m di konsa, li gon kòb pou mwen espesyal. Non, ou pa ka gade sou sa, ou pa ka gade sou sa. M pa gen pou mwen avèk Andalisa, sa m konn de Andalisa? Bon, Yon ti fi, li nan sa m konn bo yo. Se manman l ou konn voye l. Sa, e sè w li ye wi. E sè w li ye. Kisa l ye pou ou menm? Li gen dwa. Bon m di w pawòl. Andalisa tankou yon ti egare nan lari a. Ou pa wè l pa gen nanm sou li. Ebyen, Se la lè se la k ka se la travay. pou wè m pa ka kite l nan lari an. Ou konn kijan jèn gason ye deja. Fè sa w vle. Fè sa w vle. Fè sa w vle. Bagay la konplike nan menm la wi, m pa konn kisa pou m fè nan ka sa depi m pran yon sèl grenn sou Polo wi mesye polo wi aah mesye pa gen fanmi vre non. M bliye kote m ap fè m bliye kote m ap fè. Kisa cheri? Matant. Ou konn sa k fè m mennen w la? Ou konn sa k fè mwen fè w vin chita la pou nou pale? Ou konnen Polo gon misyon pou ou? M sispèk sa vre. Sa k fè m di m sispèk sa, ou pa sonje dènyèman m ta pral nan boutik la, m kwaze avè l. M kwaze avè l, m ap mande l, li ap di li pa wè m, bagay sa yo n ap pale konsa. Li annik rete l vini sou sijè a, li di m konsa si dosye manman m gen pou mwen an, pou m lage l nan men l, pou m pa lage, pou manman m pa lage l nan men l, o pou m pa. Kòman pou lage l nan men l lan? Wi, se sa l ap di m. Se ou k granmoun tèt ou. M wè l sispèk, m ap mande sa l genyen, men l pa vle di m anyen. Avè m ou leve, Wandalisa, m pa yon timoun piti nan men manman w wi. Èske m konn fè move jan avè w? Non. Èske m konn maltrete w? Non. Antoulèka, fè pridan avèk Polo. Paske Polo se yon gwo malfektè sal vòlè a ye, jan w wè l la. Li gen panse e pou l fè w mal. Li gen panse pou l fè w mal. Sèlman, mwen di w fè plis pridans ansanm avèk li. M pa t janm bay tonton m tout sa non. Menm lè se tonton w li ye, pa fè l konfyans. Pa nan kanpe pale ansanm avèk li. Li ba w yon bagay, di l mèsi ou pa bezwen. Ou tande sa m di w lan? Si m pa la, li vin frape pòt mwen, pa resevwa moun konsa lakay mwen. Ou tande sa m di w lan? Paske ou menm, ou wè m pa gen pitit, ou tankou se pitit mwen. Paske m pran w piti. Piti! Se mwen ki fè edikasyon w. Si w ka nan nivo sa a, jounen jodi an, aprè Bondye se mwen menm. Menm ak pitit li an wi, Lovendy, pa nan griyen dan avè l non. E menm malfektè a wi, paske si e, wè, m gen lenpresyon se li ki t al pote pawòl la bay papa l. Moun sa yo sanble sispèk, yo sanble sispèk. Bon w wè lè m t ap pale ansanm avèk ou an, lè m t ap ba w nouvèl la, lè l te parèt la, gad kijan l te gade w. Wi, men m reponn li pa t vle reponn non. Oh, papa! Kòman w ye la, pitit gason? Anfòm wi. Mwen ap tann mwen lontan la. Ah, m la lontan wi papa, m ap tcheke w lontan la. Non, non, ou pa ka wè m, se mwen k pou wè w, ou pa ka wè m. M sitèlman bezwen w ijan la, se sa k fè w wè la, m vini la. Ou pa ka wè m, se mwen k pou wè w. Mwen ap chèche m lontan la. Li pran anpil tan pou l reflechi, pou l reponn sa w di a. Antoulèka, se mèt kò k veye kò. Mwen menm, e, mwen gen ti siveyans pa m mwen ka fè sou ou lè w lakay la. Men lè w nan lari, w al achte, m p ap ka veye w. Se ou menm ki pou gade kote w ap mete pye w, pou w pa tonbe nan pyèj e, vye Polo sa. Ou wè se frè m li ye, mwen m fin avè l. Ou wè si se sa vre? Kòm mwen poko konnen. Men si se sa l ye vre, mwen m fin avè l, fin avè l, fin avè l. Se kouzen m nan ki sot rele m la ki di konsa, e, se kay gwo bòkò zòn nan li soti. Paspatou. Oh. Nèg sa pa manje anyen k frèt non. Jan w wè nèg sa lèd sa la. Men se konsa kè l lèd tou wi. Se konsa fwa l lèd tou wi. Li pa manje anyen ki frèt non. Non, m te apresye l anpil men jan l ap fè a la mezanmi. Oh, sèlman mwen bezwen rele manman w pou m pale de sa. Epi mwen gon travay pou m fè. M ap gentan vin sou sijè sa ansanm avèk ou. Kounye a m ba w okazyon sa k ap fèt la. Men sèlman mwen di w fèt atansyon avèk Pòl. Fèt atansyon avèk Polo. Mwen p ap tounen di w sa ankò. Ou tande sè m? Paske si w gon bagay la, mwen p ap ka dòmi leswa non. Mwen k pral nan kouri monte kouri desann wi. Mwen pa gen pwoblèm. Ebyen e se sa m te vin di w, e ann leve pou n ale, mwen m p ap leve kite w la non sè m. M p ap leve kite w la paske mwen pa fè towo sa ki rele Polo a konfyans mwen menm. Ah, m ap bliye bagay la. Ann ale. Papa e kote w m vini e sak fè m chita la. E pa pou depi m ap tann ou la non. Oh. M ap tann ou lontan la wi. Ebyen di m non, sa k voye w isit? Kijan tout bagay yo ye? Sa m te pou w al fè a, yo pa fèt menm? M fè tout bagay jan w te di m fè yo. Sa k tonbe, sa k tonbe? M fè yo. Men, m santi papa gon bagay k ap mache la. Oubyen gen lè m pri nan on kou pa konprann. M ta renmen pou tcheke pou mwen, gade pou mwen, pou wè èske se pa nan on kou pa konprann m pran. Oh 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 oh. sanble m pran yon kou. M pa vle rate kou a. Se sa k fè m kouri tounen. Nou pral travay, nou pral travay. Nou pral travay. Ou pa konprann, mwen menm, m janm fè kou rate, mwen Paspatou, m janm fè kou rate. Bon, pitit gason m, m wè sa k fèt la. Ou pa bezwen enkyete w de anyen, m wè sa k fèt la. Yo bat vant ou wi. Yo bat vant ou. Yo bat vant mwen, papa. Yo fè w bay tout sa w te gen nèt. Yo bat vant ou, yo bat vant ou, m wè sa. M wè sa trè klè. Konn sa m di w la? M wè sa trè klè, trè klè. E ou menm, sa w deside pou fè nan sa? Papa, n ap travay ankò a. N ap travay ankò a. E se di m konbyen pou m mete, konbyen kòb pou m depoze pou tout travay fèt ankò a. Ban m di w, m pa renmen travay pou m di w men tan m ap fè. W ap met sa w genyen atè epi m pral travay pou ou. Bay sa w genyen an, jan m te di w sa. Mete l atè. Lè fini, m ap ba w travay ou sou de ti chèz. Mete l atè. Travay m bezwen.